Mesye, depi maten m kanpe la. M ap reflechi ak sa m pral di mennaj mwen yo. Paske m gen 2 mennaj. E mwen sispèk fòk nan 2 a fòk gen youn ki pa renmen m, fòk youn e pwofite de pwofite m, fòk gen youn ki renmen m kanmenm. M pral pase yon tès jodi a, m pral di ok, kote mwen pa wè nan zye, doktè voye pou youn ladan yo ban m youn nan zye an. M pral wè kiyès ki renmen m. Sa k renmen m nan, m ap rete avèk li. Sa k pa renmen m nan, al anba. Ban m rele, ban m, ok, ban m ale sou Makelele an. Lè m wè Makelele plis sanble a yon blofè. Ban m rele. Alo, cheri, kijan w ye? Ah, ou konnen m pa byen. M t al lopital, doktè di m konsa kote ke mwen pa santi m ok, fòk mwen gen yon moun mwen pou ki vin lopital la avèk mwen. Vini pou m ka pale avèk ou pito paske m pa wè nan telefòn nan jis sa ap fè sans. Ebyen ok cheri, m ap tann ou. Dakò bye. Vini la, pale avèk ou. Ok. Salut chérie, kòman w ye la? Bonswa bebe, kòman w ye? Anfòm, wi mwen rele m, sa w gen menm? Bon cheri, m pa santi m byen. Sa w gen menm, sa w gen cheri? Ah, m santi m jennen pou m di w sa m ap di w la. Ah, pale a mari w, pale a mennaj ou, pale a bebe w, pale, sa w gen? Mwen peye la. Wi. Pale, pale. Wi cheri, m al lopital jodi an, kanmenm, doktè a mande pou m fè operasyon, fòk pou li retire yon zye. Ou konnen m toujou ap di w m gen yon zye ki pa ok. Wè, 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 ou konn pale m de sa, konn pale m de sa. Ou konnen se sèl ou m gen cheri. Ta sanble fòk ou ta ban m youn nan zye pa w lan pou m mete nan pa m nan, pou m ka wè. Paske m pral fè operasyon, mande pou m ban mwen. Men, ta sanble fò w ta ban m zye pa w la wi. Pou mwen mete, pou mete nan pa m nan, ou konnen se sèl ou m gen. Sa vle di, pa gen lòt solisyon menm? Non. Ni yon je kabrit, ni yon je bèf, ni yon je chat, youn pa ka bon pou ou? Non, se yon je moun parèy mwen, cheri. A, e se je pa m nan pou m ba ou? Bon, cheri, ban m di w yon bagay byen. Ou fè sa mal? M pa janm di mal, talè, talè, ban m di w yon bagay. M gen de grenn je pa m nan, m pa ka viv byen. Kounye a m sa ka youn pou m ba w lòt, kounye a la lè m fin ba w de a, ou kwè w ap ret avè m? Ou wè se yon lòt nèg ou pral wè. Machè cheri, dezole. Si se pou sa nou genlè p ap ka kontinye, m p ap ka ba w grenn je pa m nan. Ou serye? A, de pran m tou cheri. M p ap kapab. Si w te di w renmen m? Oh, enben, nan lanmou an gen tout sa tou. Wi, si t on je kabrit, m te ka achte l pou ou. On je bèf yo bay sa m te ka, men. Ou te di w te renmen m, ou te di ou a tou pri. Nenpòt sa k rive, w ap la avèk mwen. Men poukisa ou pa ka ban m je w? Ou mèt chache yon lòt nèg cheri m. Chache yon lòt nèg. Eskize, dezole pou mwen. Chache yon lòt nèg. Ah, kisa l fè la? Oh! M te gentan sispèk li pa t renmen m. M te gentan wè se pwofite l ap pwofite m. Anhan, li te jis bezwen moun pou l poste, men li pa t bezwen moun pou l te fè vi l kwè. Okontrè, m pral pran chans. Konn sa m te plis. Adje, menm si m pa tèlman gen tan pou li vre non, men m te konsidere l, hein, ban m rele l non. Alo? Papi? Kòman w ye cheri, ou anfòm? Oh, kòman? Depi w pa bò kote m pa santi m byen. Cheri, m gen yon bagay pou m di w. Silvouplè, vin kote m. Ok, menm ti kote w konnen m konn kanpe a, vin jwenn mwen la paske m anvi di w yon bagay. Enben ok, m ap tann ou cheri. Ok, ok. Paske m konnen li kapab paske se yon moun ki cool. Li pa menm jan avè m. Bebe. Cheri. Sa k ap fèt la manman? M anfòm manman. La non. Sa la non bebe. Mwen rele m la men si w pa gen pou ban m ou gen pou di m wi. Oh, yon long istwa wi, men m espere w ap konprann mwen. Rezon ki fè m rele w, m al lopital jodi a. Kounye a menm, kote doktè te pwomèt mwen pou m fè operasyon, men m panse yon lavaj yo ta pral fè nan zye m. Men se lè yo vin di m konsa, fòk m fè operasyon, fò m retire zye an, fòk mwen gen yon moun pwòch a mwen menm ki pou ban m je pa l la. Mwen te vle pwopoze w sa. Èske w ap ka ban m je a, cheri? Oh, bebe, ke m te toujou sa. Nan tout istwa lanmou nou, ke m prè pou m fè tout bagay pou ou. Ou serye, cheri? Wi. W ap ban m je w? Wi, m te mèt, ke m te toujou di w, menm si m ap avèg pou ou, men, m prè pou tou. Ann ale, cheri. Kote? Baby, ok, m poko prale, m gon lòt bagay m pral di w. Cheri, se kounye a m remake se ou k renmen m. Paske m p ap kache w, m te gen yon lòt mennaj. So, mwen sezi. Paske m konnen sa ap deranje w, se vre men m te vle fè yon tès pou m konnen ant ou menm avèk lòt mennaj sa kiyès ki te pi renmen m. Paske mwen jis pwopoze li paske li pa aksepte. M t ap pwofite. Men m vin remake se ou k renmen m vrèman cheri. Ebyen konsa wè. Se pa vre. Ou wè lanmou pa gaspiye, m te toujou ap di sa. Dakò cheri. I love you. Ann ale, ann ale. Dakò cheri.